Kyèt. Sa k monte sou telefòn nan la? Sa pa Youwens? Se pa dat m ap mande misye pou m fè yon kout bekàn men misye pa janm vle non. Ou wè jodi a la, m ap resi moute bekàn. Ok men. Dat, e pa dat m anvi moute bekàn sa. Ou wè jodi a la m ap resi moute. Kòman epi yo pa ka prete m li an? Ou wè jodi a, ala tann dat, depi lè w fèt achte bekàn nan, depi lè kawotchou a potko konsa. Ah, ou konnen monchè men, bekàn nan. Ban m apiye l, ban m apiye l, ban m apiye l. Men pa kini la frè, pa kini la. Dat nou pa wè men. Nou pa wè, epi tou m anvi moute bekàn nan pou. Sa fè plis ke 2 zan depi n pa wè men. Lè w gen zanmi w men, depi w gen yon bagay men, ou ka pataje l avè l, ou ka sèvi avè l, sèvi avè l. Ou konprann sa m di w lan? Ou wè jodi pa konn demen. Wi, m konprann. Bann blofè! Sa gen? Oh! Se pa w non poze. Pa tann Ayiti non. Men sa, kounye a gon bagay afè Biden ki tonbe. Monchè bagay Biden nan la. Yo te aplike, paran te gentan aplike pou ou. Ah ou konnen. Yo Biden nan bon vre men antouka m wè se yon vye bagay se Ayiti ap kraze wi. Wi men e konsa wi. Bon, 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 bon. Bon yo ap kraze Ayiti. Ou tounen. Ou sòti la, enben. Lòt bò a pa peyi manman m, li pa peyi papa m, se Ayiti ki peyi papa m. Menm si m ta gen yon byen, m pa t ap janm ka al fè l lòt bò a. Ou konprann? Ventan, dizan, menm si w wè m fè tout tan m lòt bò, fò m tounen la. Paske se la m gen grann, se la m gen frè, se la m gen sè. Ou konprann? Enben, se sa regle man. Ou te ba li yo atè la? Ki sa, ki sa? Yo, sa e bisiklèt nou menm. Depi lè m lòt bò papa, e se machin mache. E bisiklèt baz la di. Bisiklèt, depi lè m lòt bò avèk jan mwen te wè se konn tal fè yon vire. Men nan peyi w ye, men ou ka vire. Ebyen, e m ap vire men. Men m konnen gen fake dyaspora depi yo pran bagay. Se pa fake dyaspora sa. Stil mwen wè m sanble a stil nèg fake dyaspora. Ebyen ok. Men lou tou men. Byen vini pou avèk nou. Viv lou tou wi, m pa m vin blayi la non, ou konnen m gen lontan m pa. Men lou tou. Oh! Mesye! Bon, sa w fè la? E pa dat m konnen m ap drive nan tè a la avè w. Mwen te nèg la sot Biden, ou prete l bekàn. Non, ou konnen. Malere a pitit granmè gen de bagay diferan. Ou konprann? Pitit malere a gon efò, gon efò pitit gran nèg la fè, pitit malere a pa ka fè l, ou konprann? Si bekàn nan kraze nan men w, bon, ou gen dwa pa ka jwenn kòb pou w ranje l, ou konprann sa m di w la? Se pou sa m fè sa. Se sa, se sa. Ou ka frè m. Men kounya, ou di l 2 minit, li kite fè inèdtan la. Se konsa bagay ye. N ap tann pou n wè. Jis kounye menm m pa janm wè. Apa misye poko janm pot bisiklèt la vini mesye. Bon e gran nèg. Na degaje n. Ah, ou konnen. Bagay yo konsa wi, n ap pran bal yo fon. Pi bon fè kè moun sote nan peyi a non.